Bonjou pastè. Mwen marye madanm mwen ap viv lòt bò, m pa vle twonpe l. E pou m kapab kalme anvi m yo, m pratike mastibasyon. Mwen konnen sa pa bon, espirityèlman m pa santi m byen pase m konnen se yon peche li ye, men m pa ka sispann fè sa. Tanpri, kòman w kapab ede m? Mèsi pou kesyon an. M panse se yon kesyon ki vrèman enpòtan e ki gen anpil bagay dèyè li. Bon, premyèman, dezole ke ou kote epi madanm ou viv yon lòt kote. Sitiyasyon sa yo toujou pote anpil defi, sitou nan fidelite, sitou nan aspè seksyèl, aspè fizik. Donk, m swete ke sa kapab rezoud trè to pou ou. Sou kesyon mastibasyon an, m panse gen yon lòt kesyon tou ki ke nou ta dwe pran an kont. Paske lè w ap mastibe, byen si gen yon bagay ki nan tèt ou. Oubyen gen yon bagay w ap gade, pi souvan se pòno ke moun gade pou mastibe. Donk, m ta renmen petèt pran jis youn oubyen 2 minit pou n pale sou sa, paske se bagay sa yo, imaj sa yo, panse sa yo ki mennen avèk ak mastibasyon an. Mastibasyon se jis yon ak, men gen yon bagay ki mennen avèk li. Dapre rechèch, e dapre sa nou jwenn, 35 pousan, 35 pousan de tout sa ki telechaje sou entènèt la, se pòno. 35 pousan. 20 pousan de tout sa moun ap chèche sou telefòn yo, sou telefòn yo, 20 pousan se pòno. Yo fè yon ankèt nan plizyè legliz Etazini, yo jwenn ke youn sou chak senk pastè de la jenès gade pòno. E youn sou chak sèt pastè titilè legliz la gade pòno. Donk se yon gwo pwoblèm, pa sèlman pou sosyete a jeneralman, men pou legliz la tou. Bon, kòm legliz la pa andeyò de sosyete a, se yon gwo pwoblèm pou lòm, pou tout moun. Pòno, e ki mennen avèk anpil bagay, youn nan yo se mastibasyon. Premye sa m ap di se ke lè ou mastibe, e sitou lè ou mastibe avèk pòno, li danjere anpil. Avan, donk, menm avan m pale de aspè espirityèl la, aspè fizik la, li danjere anpil pou ou. Plis ou gade pònografi, e plis ou mastibe atravè sa ou gade a, plis ou pèdi sansasyon. Sa vle di kounye la w ap oblije gade bagay ki pi, kòman ou ka di sa? Ki pi avanse, paske sa ou te gade avan, li pa rive sou ou menm jan li te konn rive sou ou a. Paske lè ou mastibe, genyen diferan bagay ki, an anglè yo se release nan sèvo ou, dopamine, anpil lòt bagay. Donk, plis ou vin gade bagay sa yo, plis ou vin pa gen menm sansasyon avèk li ankò. Donk, ou vin pa, ou pa, ou ka vin menm pa sansib pou sèks fizik. E yo wè sa nan anpil gason ki gade pòno anpil e ki mastibe, ke yo pa ka, yo pa eksite pou madanm yo ankò. Apre yon tan, yo wè ke yo tèlman vin genyen lyen sa avèk òdinatè a oubyen avèk telefòn nan, avèk yon ekran, ke se ekran ki eksite yo. Donk, si yo wè ou fi toutouni sou ekran, l ap eksite yo. Men madanm yo ki toutouni la, li p ap eksite yo. Donk, fizik, touch fizik la avèk madanm yo, li vin pa eksite yo ankò, paske se avèk ekran an nan tèt yo, e se tout sa pònografi fè, li chanje jan ou panse. E sa se de etid ki montre sa. Donk, w ap wè, li poze anpil pwoblèm nan maryaj, ke gason mèt fin fè sèks avèk madanm li la, fòk li al gade pòno pou l mastibe. Paske li poko fin satisfè. Donk, se yon gwo, gwo, gwo pwoblèm li ye, li danjere anpil. Lòt bagay ke nou wè, se yo fè yon etid kote yo pran anpil jèn gason ki nan lekòl, nan laj 17, 18, 19 an. Epi yo fè diferan tès pou yo. E menm jan m te di a, jèn gason sa yo, yo pa eksite pou nenpòt bagay. E yo di ke 50 an de sela, ou jenn gason nan laj sa a t ap eksite pou ou bagay. Men jenn gason jounen jodi a yo, yo pa eksite. Donk yo mennen ou tifi toutouni mache nan sal la, jenn gason jodi sa pa anyen pou yo paske yo tèlman abitye gade yon seri de bagay. Yo vin pa gen menm sansasyon an ankò pou sèks. Ki bay anpil pwoblèm. Gason an pa ka fè sèks byen, li pa ka rete eksite, pwoblèm mantal, pwoblèm nan maryaj, tout kalite bagay. Donk, sa se tout danje ki genyen, genyen plis tou nan mastibe, sitou atravè pòno, lè w ap gade pòno. Yon dènye bagay m ap pataje avèk nou, genyen sa nou rele the prefrontal cortex, kòtèks prefrontal la, se pati nan sèvo w ki devan la. Se pati sa ki responsab fason ou pran desizyon, li responsab matirite w, li responsab emosyon w, se atravè pati sa ke ou genyen tout kapasite sa yo. E yo remake ke moun ki gade pòno anpil e ki mastibe, li atake pati sa. Se tankou yo vin regrese. Paske ou konnen pandan w ap grandi, sèvo w ap grandi tou, l ap devlope. Men se tankou pandan w ap gade, plis ou gade pòno, plis pati sa sitou regrese. Sa vle di, kapasite pou w pran desizyon afekte. Matirite w afekte. Emosyon w afekte. E se tout sa yo wè ke mastibasyon, pòno fè nan tèt. Pa sèlman gason, men nan fi tou. Donk se yon gwo, gwo, gwo pwoblèm li ye. Donk kesyon an se kisa ou kapab fè pou pa antre ladan l. Bon, sa m ap di se, m panse ke pwoblèm nan se plis ke moun nan pa la. Paske gen anpil moun, moun nan la avèk yo, e yo toujou mastibe. Kesyon an se yon kesyon de kapasite pou w konnen ki kote pou w pran plezi. Nan Bib la, li di nou, an anglè, li di, get water from your own well. Sa vle di, bwè dlo nan sous pa w. Lè ou swaf, al nan sous pa w pou w bwè dlo. Chèche dlo nan sous pa w, pa chèche dlo nan lòt sous. Sous pa w l ap pase swaf lan. Donk, m panse sa vrèman enpòtan pou konnen. M ap pataje de bagay avèk ou. Premyèman, se pou ou mete gad-fou, fòk ou mete limit. Tout sa ki kapab mennen w a panse sa yo, tout sa ki kapab tante w, retire. Si se moun ou gen sou telefòn ou, delete the number, jis efase nimewo a. Si se moun sou rezo sosyal, retire moun nan oubyen soti sou rezo yo. Si se moun pami zanmi w yo, diminye tan ou avèk yo. Te gen yon moun, Kirk Franklin, ki te gen pwoblèm masturbation. Pòno. Li pase yon tan kote li retire tout televizyon lakay li. Li retire tout televizyon lakay li nèt. Sa vle di, sous ki te mennen a gade pòno, ki mennen a mastibasyon an, li retire, li koupe l nèt. Sa vle di, tout sa ki ka mennen w nan chemen sa, jis retire li. Pa menm panse avèk li, retire l nèt. E dezyèm bagay lan se, sa m fèk sot pataje a, se retire bagay, tout sa se repons fizik la. Paske lè w ap, lè ou nan yon lit konsa, gen yon repons fizik, men tou gen yon repons espirityèl. Donk ou fè repons fizik la, ou kouri pou ba yo, sa vle di ou retire tout sa ou genyen lakay ou, retire tout sa ki nan anviwònman ou, retire tout sa ou gen aksè avèk li ki ap mennen a tantasyon, men tou, sa pa ase. Paske genyen yon aspè espirityèl ladan l tou. Gen yon aspè espirityèl ladan l. Donk, lapriyè trè enpòtan. Genyen moun, lòt moun ki ka konprann ou, paske se pa avèk tout moun ou ka pataje yon seri de bagay. Se pa avèk tout, se pa tout moun k ap konprann sa. Donk, fòk ou gen moun ki ka konprann ou, e fòk ou gen moun ki vle swiv menm chemen w ap swiv la. Donk, fòk anviwònman ou, zanmi ou ke ou genyen yo, trè enpòtan. Moun k ap ankouraje w nan priyè. Li pawòl Bondye. Vèsè sitou, vèsè ki gen pou wè avèk pirite seksyèl. Korentyen, Tesalonisyen, lòt liv konsa, ki genyen pou wè avèk kòman ou kapab konbat bagay sa yo. E Bib la di tou ke genyen bagay ou kapab priye pou li, epi li rezoud. Men gen bagay, e pa sèlman priyè. Gen bagay fòk ou jene, fòk ou priye, fòk ou avèk lòt moun. E pandan w ap konfwonte pwoblèm, pandan pwoblèm yo ap ogmante, pandan tantasyon ap ogmante, fòk ou ogmante repons espirityèl la tou. Fòk ou ogmante repons espirityèl la tou. Donk, ou fè pati fizik la, ou mete gardfou, ou mete limit nan relasyon w, nan sa ou wè, e yon bagay ki trè enpòtan, jere sa ou wè, jere sa ou tande. Paske tout sa ou wè, tout sa ou tande, li enfliyanse w. E tout sa k enfliyanse w mennen w a yon aksyon. Donk, si se videyo sou Instagram w ap gade, epi se jèn fi k ap twerk, ebyen, se nòmal ke w ap tante. Men, si w retire sa yo, e se lòt bagay ke w ap wè, w ap tande, w ap gen yon lòt enfliyans k ap mennen w a lòt aksyon. Donk, sa se pati fizik la, men pati espirityèl la tou, fòk ou ogmante tan lapriyè w, fòk ou ogmante tan li Bib ou, fòk ou ogmante tan ke ou pase avèk moun ki kapab ankouraje w nan sans sa. Fòk ou ogmante tan nan jene. Tout sa yo trè, trè enpòtan. Donk, m ap ankouraje w, se pa yon bagay ke se sèl ou menm k ap konfwonte li. Anpil moun ap konfwonte pwoblèm sa a. Yo te fè yon etid Etazini tou, kote yo di, pandan gen tout pwoblèm sa yo nan legliz yo, avèk moun k ap gade pòno, e moun k ap fè mastibasyon, se sèlman 7 pousan de legliz ki genyen ministè nan legliz yo pou ede moun sa yo. Sa vle di legliz yo pa ekipe pou ede moun, poko, an nou di, poko ekipe pou ede moun k ap konfwonte pwoblèm sa yo. Men, atravè lagras Bondye, atravè pawòl Bondye, ou kapab venk li. Donk, lapriyè, li pawòl la, men, pa sèlman sa, men mete w avèk moun ki ka konprann ou, jene e idantifye kote ou tonbe yo, sous pwoblèm yo, e fè tout sa ou kapab pou retire yo. Donk, se nan sa m ta renmen ankouraje w, e n ap priye ansanm. Bondye, nou di w mèsi ankò pou gras ou. Mèsi pou lanmou ke ou genyen pou nou. E mèsi dèske ou menm ou pa pè kesyon e ou pa pè pwoblèm. Ou se yon Dye ki toujou ouvè pou tande, ou se yon Dye ki toujou ouvè pou reponn nou. Donk jodi a nou pote pwoblèm sa a devan ou, mastibasyon an, ke nou konnen ki bay anpil pwoblèm nan lavi nou, lavi fizik nou, lavi espirityèl nou. Nou mande w fòs, nou mande w kouraj, nou mande w èd, estrateji, pou nou pa kontinye tonbe la, pou nou kapab grandi, pou nou kapab gen kontwòl, e pou nou kapab venk li. Nou mande yon gras espesyal pou tantasyon sa, sitou sa, tantasyon seksyèl, se tantasyon ki vrèman difisil, men nou konnen ke Jezi pi fò, gras ou pi fò. Donk, nou mande w èd, nou mande w favè. Nou leve kesyon sa ak tout sa ki genyen enplikasyon li yo devan w, e nou mande Senyè ke ou kapab aji pou nou. Nan non Jezi Kris nou priye. Amèn.